chawony Pè Jojo ap fè sou Chantal Chéry an, asepte papa pitit nou, asepte mari nou fè menm chawony sa tou, paske n ap sipòte l, n ap ba l lajan, n ap ba l yon seri de bagay, paske nou pa fucking onèt avè fanm parèy nou. Kounya, pwovèb ki di si kochon pa t gentan manje kaka a, nou t ap bay kaka a nesans, asepte kounya, nou vin bay kaka a nesans. Pandansetan, Pè Jojo nan fucking maryaj, li marye avèk Chantal, li still nan kay Chantal, li pran yon lòt fanm, l al nan otèl avè l, se pa Chantal ki kenbe l menm jan a Mani, ki te yo te kenbe avèk Jude Celestin 24 desanm, se pa pou di se moun ki di Chantal, Chantal kenbe l, se Pè Jo ki mete tout malpwòpte l nan Facebook, menm lè l fou l anraje, tande byen, moun fou ka bliye wout lakay yo, moun anraje k ap tire wòch bat moun yo mete yon kote, men moun tèt dwat k ap bwè kleren fimen dwòg bezwen moutre fanm pa anyen. Nou pa ka kenbe yon kominote pou yon gason ap avili yon fanm sal konsa, yon fanm mal konsa, epi nou menm n ap aplodi, nou dakò. Tande byen sa m di nou an. Pwovèb ki di, si kochon pa t manje kaka, se fanm ki t ap manje l, ebyen laplipa nan fanm ayisyèn sou Facebook, aka makrelis, manje kaka. Poukisa m di l? Paske Chantal se fanm. Chantal ka gen defo l, men Chantal nan yon relasyon maryaj. Pè Jo ka gen nenpòt pwoblèm avèk Chantal, li sipoze respekte sa l te fè a Chantal, anvè Chantal. Nou menm nou se fanm. Poukisa majorite nan nou ap viv san papa pitit nou? Poukisa majorite nan nou met papa pitit nou deyò paske l fè pitit a yon lòt fanm, paske nou konnen l gen yon lòt fanm, pou ki rezon? Ebyen, m ap di nou jodi an, asepte malpwòpte, asepte nou manje kaka, paske yon gason ayisyen antre nan vi nou, fè nou kontinye ap manje kaka, rele papa pitit nou, rele ansyen mari nou, fè yo tounen, paske n ap sipòte kaka, nou se kochon, n ap manje kaka nan bòl, pa gen pwoblèm, paske se sa m ap di nou. Nou ipokrit, se sa fè nou pa ka avanse, e sa fè nou pa ka gen vi, e sa fè tou nou pa ka gen respè. Ok, yon grenn nan nou, de grenn nan nou ka gen respè paske nou pa nan kominote an. Mwen m nan kominote an. M wè kòman l aji. Tout nèg si fè vakabon. Tout nèg fè vakabon. Mwen m fè vakabon tou. Imajine w, m al nan otèl a yon fanm, yo gen dwa rele madanm mwen, manman pitit mwen, men Tori nan otèl. Li vin kenbe m. M ka fè je chèch. Men kounye a, èske kounye a mwen fou m anraje, m ap trete menm fanm ki sot nan otèl lan, ki di li pa safe, ki rele polis pou mwen an, epi m ap trete l bitch, m ap trete l sal nan kominote nou se fanm. Epi pè Jojo avili fanm li te nan otèl avè l lan, fanm li t ap konyen avè l lan, l avili l, epi kounye a l avili Chantal tou, kòm yon madan marye, ki gen gran timoun ki nan kolèj e ki gen pitit gason ankò ki trè jalou pou manman yo. Kòman kounye a timoun Chantal yo mezanmi nou gen timoun tou kòman yo pral konsevwa Chantal ki pran yon nèg konsa nou pa ede Chantal banm di nou byen Chantal ka bouzen li nenpòt sa l ye an men nèg ki avèl an bal respè. Ann serye. Kounya pou nou di m byen, Chantal asepte malpwòpte sa yo, nou dakò pou Chantal asepte kaka sa yo, nou pa fanm, ebyen banm di nou, ou wè nan kominote sa jodi an la m fè live sa, demen m ka pa fè live, m ka mouri aswè a, men asepte nou se kochon nou manje kaka laplipa nan fanm ayisyèn. Si nou asepte malpwòpte sa an 2022 kap nan figi nou nou se fanm, nou menm ki met papa pitit nou deyò, nou menm ki mete mari nou deyò, nou menm ki pa asepte viv a yon nèg ki gen plizyè fanm, enben jodi an nouvo modèn nan nou e nou menm asepte malpwòpte an. Paske li lèd pou fanm kal kouche a pè Jo nan otèl lan, e li lèd tou pou Chantal ki nan yon relasyon maryaj, mezanmi! Dim sa nou vle, e pa kochon nou ye? Moun ki asepte l yo, fanm ki dakò yo, fanm ki admèt li yo pa kochon nou ye, nou manje kaka. Pa di m di nou sa, paske la moun nap sipòte fè nou manje kaka. Nou enposib. Gen gason se madanm yo, se zanmi madanm yo ki fè yo kenbe yo. Men tout malpwòpte live pandan se tan ke m pa bezwen wè Chantal, men m konnen Chantal ap fini. M pap baw manti, Chantal ka sexy, Chantal ka pa gon rad ki bon pou li. Chantal ka, ou wè Chantal, e nan bagay timoun 16, 17 an l ka al shopping pou l mete wi. Paske e pa t sa l te, mezanmi, gad on pwoblèm. Gad on bagay. Sa vle di, menm lè on moun fou, m ap pale a makrelis yo kounye a. Kot lidè makrelis lan? Kot chèf ploton an? Nou pa ka di, oke, n rele Chantal, Chantal, nou konn sa n ap fè, n ap fè on bagay. Nou se fanm tou. Nou gen mari nan kay. Sa vle di nou se yon bann salòp, yon bann kokorat, yon bann moun sal. E mwen tou. Ou m pran w la.